On sèl pitit ou genyen, senatè? On sèl pitit? Mèsi. Senatè Kato? Padon? On sèl pitit ou genyen? Non, non, m genyen ki nan inivèsite. Ok. Sa k nan inivèsite a pa Ayiti li menm? Bon, li te fè high school li deyò. L ap etidye deyò. Sa l ap aprann nan yo pa fè l isit. Enben, grèv! Se grèv li ye, tonton! Hum! Grèv li ye! Bon, li te fè high school li deyò. L ap etidye deyò. Mentnan, pou kote fanm ou, ou genyen pitit, madanm? M marye, m marye, m gen 6 timoun. M gen timoun an Ayiti, m gen timoun lòt bò. Konbyen timoun ou gen an Ayiti? M kwè, m gen timoun isi an Ayiti. Epi rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Se An menm tan, Kap Ayisyen bagay la pral myèl. Epi, 19, 20, 21, bar anwo, bar anba, pa gen pèsonn moun ki ka bouje. Rès 5 lan? M gen 2 Kiba, m gen 3 Miami. Ok. Konbyen pitit ou genyen? Mwen gen 2 pitit. Ok. Y ap viv isi? 2 pitit. M gen 2 pitit ki aletranje. Ok. E jiska prezan se 2 pitit k ap viv aletranje. Nou ta kraze peyi a nèt. M gen 2 pitit ki aletranje. Konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redwi peyi ansanm, e sou sann nan n ap konbat. M gen 2 pitit ki aletranje.